l'an 2000. Maten an nou kontan pou nou vin fè yon ti pale ansanm avè nou de aktivite Pedale pou Kanperen. Nou nan sizyèm edisyon. N ap fè Pedale pou Kanperen k ap 27, dimanch. N ap tann tout moun. N ap kòmanse Okay, nan ri Duvivier a, bò Lerosier. N ap kòmanse a 9 è di maten. Nou prale Kanperen. Moun ki pa gen bisiklèt nou mèt vini, n ap jwenn bisiklèt. N ap bay mayo, mayo a ap make Pedale pou Kanperen. Ou menm tou ki pa vle met mayo, mèt vini jan w vle. Men se yon trè bèl aktivite kote nou ap jwenn dlo, n ap jwenn ji. Ou konprann? Men malgre sa tou, mache ansanm avèk ti bagay ou pou bwè. Men w ap jwenn dlo, depi w bezwen dlo, w ap jwenn ji, anpil mizik, w ap enjoy, kè w ap kontan. Paske nou tout la, nou fè pati de staff lan. An gwo, w ap jwenn anpil moun ki pou akeyi w. De Okay jiska Kanperen. N ap salye tout moun Kanperen k ap tann nou, paske se toujou yon bòn abitid, yo toujou tann nou an chalè, an bòn e di fòm. Mèsi, m ap pase w Lala k ap kontinye ansanm avèk. Pale deja, se dimanch 27, n ap depa se nan do Kagadi a, nan baz l'an 2000 lan a 9 è, e pakou a se kwa, depi n pase nan kwa, dirèk dirèk pou Kanperen. Didier ou ka kontinye si gen kèk bagay ou vle di. Konnen, moun nan ka monte bis la, e gon ti frè l ap bay pandan l anndan bis la pou l ka amize l, pou l ka konsome, l ap vin a lajan l pase pou l ka achte. Pase bis la nou menm, mwayen nan se nou k ap fè deplasman avè l. Moun k ap monte bis ankò mye. Lè bis la ap tounen toujou, moun ki pa ka pedale, tout moun ap monte nan bis la pou yo tounen. Yo plase avè n, tout sou kont nou. Manje, tout bagay nèt. Baz l'an 2000 responsab sa. An gen manje pou tout moun k ap nan pakou a. Pou tout moun ki nan pakou a. Kit ou a machin, ou a moto, ou sou bekàn, ou pedale, depi ou te deplase avè n, tout bagay sou kont. N ap kite baz l'an 2000 a kilè? A 9 è. 9 è AM. N ap gen. Epi lè n ap tounen, tout moun ap tounen ansanm avè n bò 6 è pou n vin nan baz la toujou, pou n vin enjoy nou. Nou fè yon lòt pwogram nan baz la ankò. Ap gen bon son, bon animasyon, tout bagay DJ epi alèz. E si w pa ka tounen avèk bekàn tou, ou ka tounen nan bis tou, ap gen machin tou. Ou konprann? Ou ka monte machin tou. Moun ki pa ka tounen ansanm avèk bekàn yo. Ap akonpanye nou. Polis nasyonal, polis nasyonal, CAN, moun sa yo toujou avè n depi lè n fèk kòmanse a. San n pa bliye tout sponsò k toujou avè n nan yo, tankou Misil 727, e ATS, Patentoz, Krèm Patentoz, Le Rosier, Juno Bank, Paryaj pa m kounya la ki fèk vin jwenn nou, e nou swete ane a bagay la pi bèl, ap pi grandyoz, pi grandyoz, paryaj pa m la, tout bagay kòrèk. N ap full! Tout moun wè si w rate okazyon sa, se pi bèl okazyon w ap rate. Lontan nou pa monte bekàn, moun ki gade pye yo, atikilasyon yo, vin pedale, vin gade, vin defoule nou, ni granmoun, ni timoun, ni jèn moun, pe enpòt laj ou ye a, ou ka pedale, vin pedale. Gon lòt bagay tou, piga moun yo panse sot la rive Kanperen bagay la difisil. Non. Li pa difisil. Se yon pakou ki fasil, men menm depi lè l kòmanse, m toujou sot la, m ap kouri rive Kanperen. M pa janm monte bekàn. Pase m toujou sou wout la, m ap kouri ansanm avèk moun k ap pedale yo, pase fò m ba yo dlo, fò n ba yo sesi, fò n ba yo Powerade, Gatorade, gazeuse sa l ye a. Pase men m toujou fè pakou a avèk lityè, a pye nou fè l. Bon, gen moun ki panse lè nou di pedale pou Kanperen an, so, se yon sèl ale li ou ka pran bisikèt la ou rive Kanperen avè l. Non, se pa sa l ye. Èske ou konprann? Ou ka fè woulman. Pandan ke w ap woule, konprann, yon lòt moun ka pran bisikèt la nan men w, epi l ap woule tou. Yon lòt moun ka pran l ankò epi l ap woule. Se konsa l ye. Ok? Avèk anpil respè, avèk anpil lanmou. Pou nou vin enjoy nou. E tout moun konn sa, se l'an 2000 li ye, se pa lòt, l'an 2000. E bon, n ap avanse la tou, ap plen plezi, moun k ap pase gade nou enjoy avè nou la. Nou nan enstalasyon. Nou nan enstalasyon an, nou konnen, ou kay kanpe yon sèl kout kredi, pa gen de chwa, yon sèl kout kredi, baz l'an 2000, for life. Moute, moute, moute. Se tout moun 27, 9 heures du matin, baz l'an 2000, mwa. Pa bliye non.